Men m ap byen pase la, man, fò m ta met bèl ti tòk sou mwen la, man. Met telefòn nan ki nan dichaj, man. E m gon pano la, man, m pa konn anyen ladan. Sa se m ba rele Tatou ki pou ban m yon ide. Tatou! Yo, Marco, sa k pase? Ah, ok, m ap vini. Yo, sa k gen? Yo, ou konn ti fanm nan t ap ekri avè m. Sa k pase? Ah, ou konnen, telefòn nan rete dichaj menm, e menm gen vye pano a la, m pa konn anyen ladan. Oh, a di sa pano ap fè la menm? Ah, m pa konnen non menm, sa w ap fè menm? Ou ka ranje l menm? Ah, bon, m pa konn anyen nan bagay sa yo menm. Enben, ou pa gen yon bòs menm ou te ka prefere ba w pou l ranje l? M gon patnè m ki rele Tonio menm ki nan ap pran pòz fo li bòs li menm. Li ka ranje tout bagay. Ou si l ka ranje l? Wi menm. Men m pa gen kòb la non, men m pa gen kòb sou ou. Ah monchè, depi nèg la vini, n ap jere menm. Enben, soti deyò menm. Byen petèt pandan n ap sot deyò, n ta kwaze a misye. Ah bon, m sot deyò mwen, fin travay. Gade, n ale. W ap byen pase la wi menm. E la, mete l ka ban m pwoblèm. Mete fi yo, papa. Bagay sa yo tèlman frajil, papa. An ka toujou nan misye yo. Men an ale men, si mete an t ap bon, papa. Yo men, jan m wè solèy la cho la, ki bò n ap fè menm? Anba oubyen anlè? Ou konn wè misye ap sot anlè konsa menm. Sa n ap fè, n ap monte anlè? Byen anlè pou m ta monte. Solèy la cho, papa. Oh, men misye men, yo! Oh! Yo, bon, m ap ret veye devan baryè a la menm. Mwen menm, ou konnen m t ap pase la. Anlè a m ta pral monte menm si m wè anlè a. Ah, ou mande. Ah, e misye k rele Tonio a? M pa pase anlè ankò non, men. Bon pwoblèm nou gen la menm. M konnen w toujou ap pran pòz bòs ou menm. Nou gon vye pano solè k ap ba n pwoblèm menm. E te fò wè sa men chaje. Bon, anben nou gen kòb la. Nou vin tcheke bòs la. Pa gen anpil non. Epi nou t konn yon gwo bòs nou. Anben, n ap jere sa. Kòman n ap jere sa an blòdè menm? Anben, pa gen pwoblèm non. Fò m gen mwayen. Ay, pa sa? Pa sa k ap ban m pwoblèm. Men pa gen pwoblèm non, kote bagay nou pou nou chaje la? Gen apil m ap voye nan lè a. Vye batri sa menm pa kenbe chaj papa. Li pa kenbe chaj? Non men. M ap fè l kenbe chaj pou ou mèt ale. Ou mèt ale, men m ap wè. Kou m fin ba li, non mèt kenbe chaj. Kou m fin ba li, m ap wè. Enben, mwen anndan wi. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale monchè, kou m fin ba li, m ap wè. Yo, yo, m ap wè menm non. Bon, nèg yo nèg ki yo wè, m pa t janm di yo m te elektrisyen, yo vin di m pou m mare batri pou yo. Bon, sa m pral fè konnen man. Ti gran frè m nan konn ap vini di, ou se blan plis, nwa mwens, lè se wouj se wouj ki plis. Moun nan ap foure sa yo nan bouch li, bagay sa yo, mesye sa yo pa gen sa yo pa gen pran, m ap pran. Comment l'on fait pour l'hiver à supporter. Bon, pa la, ki fanm ou t ap ekri la menm? Ti fanm te pran nimewo la avant yè, papa. Fanm sa bèl vre, papa. Ah, ou wè telefòn nan fè kaka sou mwen menm. Ah, yo, an palan, e pa bòs la pa rele nou menm. Yo, piga bòs la pa ka ranje bagay la non. Oh, men ann soti. Yo, men gade papa, gade papa. Ale, papa, ale, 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 ale.